Salut tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi an, m pote yon videyo ki ekstrèmeman enpòtan pou ou menm ki pwal vwayaje, manman w, papa w, frè w, sè w, fanmiy ou etc. Fè yo gade videyo a jiska lafen, l ap bon pou nou anpil. Mezanmi, inik pòt ki ouvri pou nou nan moman se Sendomeng. Ann pa bouche l, ann pa fèmen l, ann pa bloke tèt nou. Jodi an, si nou pa ka jwenn avyon pou nou vwayaje sòti Brezil dirèk Ayiti, se nou menm ankò ki koz. Yo pa gen anyen avèk nou. Se konpòtman nou, zak nou yo, aksyon nou yo ki koz nou oblije ap franchi pa Sendomeng. E fè anpil atansyon pou yo pa bloke nou Sendomeng. Rezon k fè m di sa, yo ba w aksè pou pote 23 kilo, tout vòl Sendomeng yo gen aksè a 23 kilo plis 10 kilo nan men. Tankou ti malèt oubyen yon bèg, yon valiz ou ka monte anlè avyon an avèk li. Kidonk, si ou pote plis ke 23 kilo sa, ou dwe gen lajan nan men w pou peye diferans lan. Ou pa ka ap vwayaje pou pa gen kòb nan men w, sa pa fè sans. Se pa pou al peye malèt non la. Pou si gen yon ka ijan, si gen yon pwoblèm, se lajan k pou sove w, ou pa ka pral vwayaje pou pa gen menm se 100 dola nan pòch ou. Mezanmi, gon dam k ap vwayaje yè. Yè 5 lan, m te gen anpil moun ki t ap vwayaje. Gen youn ki di m ke li kite 2 malèt èpòt la, èske m pa gen moun Sendomeng ki ka fè yon jan pou li. Li pote 3 malèt, li pa t gen lajan pou l te peye yo. Bagay sa yo, se bagay grav yo ye. Pou nou menm, yo pa anyen. Men pou lòt nasyon ki gen prensip, ki gen lòd, sa se yon bagay grav. Pou pote 3 malèt epi lè w rive devan w bloke liy nan w pa gen lajan pou peye l. Imedyatman w pote plis ke sa, dayè w pa gen balans lakay ou pou konnen kilè l 23 kilo, kilè l 50 etc. Men toujou mache avè yon ti kòb pou si an ka ou sa m pote an plis ke sa yo di m pote an, omwen pou m ka peye l pou m pa nan pale anpil diskisyon. Lè w kanpe nan yon liy èpòt w ap tcheke, gen yon pakèt lòt ki dèyè w. Menm lè pa genyen dèyè w se ou k t ap dènye tcheke, men moun ou anfas li an, ou ba l twòp pwoblèm. Pou pote tout malèt sa yo epi w pa gen kòb pou peye diferans lan. Se vrèman grav. Pou ou menm sa pa anyen. Men pou yo menm, yo deja pa renmen fòm tèt nou deja, imajine n pou n ap fè tout jan de vye bagay sa yo. Ann pa bloke tèt nou Sendomeng, ann konpòte nou byen. Nou menm ki deja isi, ann pa bay moun yo pote pil vye bagay pou nou sòti Ayiti. Yon moun k ap sòti a 3 malèt Ayiti, se moun isi an wi ki fè l pote sak diri, sak pwa, sak lèt bon gou, andwiyèt, dra rido, bannann peze, etc. Se sa k fè l pot 3 malèt. Li di bagay yo pa pou li. Se moun ki deja isi yo, ki pa gen sa k rele bon sans nan yo, ki fè moun nan pote l, epi l pa menm bay moun nan yon 10 dola menm, omwen lè moun nan rive nan imigrasyon pou l pa al pase vègony. Ann pa bloke tèt nou, m ap redi l ankò. Ou wè jan nou pase Kolonbi alèz, nou fè eskal Kolonbi, nou fè eskal Chili pou vin Brezil, ou ka pase Chili, ou ka pase Pewou, ou pase Kolonbi, san pwoblèm. Men, ap rive yon lè, si nou pa chanje vye konpòtman sa yo, y ap bloke nou tout kote. E menm Sendomeng tou ka rive yon lè pou l di, pou w anbake lakay li, li ka mande w fò w gen rezidans. Sa pa enposib, paske n ap rive yon lè n ap fè twòp bagay, y ap bouke avèk nou. Nan moman la, se yon kote tout moun ap vwayaje se Sendomeng. Pa bloke liy nan lè w al tcheke, bagay pwa sa se youn, epi chita nan sal datant fè pale anpil la se yon lòt pwoblèm ankò. Fè diskisyon nil, ou pa konn moun nan kounye a w parèt, ou gentan tonbe diskite, diskite, diskite avèk moun nan, pale anpil, kote w jwenn viza, kilè w te, kote w soti Ayiti, kilè w rantre, kiyès ou pral jwenn, nan ki vil ou prale. Ou ka pale, yo pa di w pa pale, men pale ba. Se pa nan yon savann ou ye, se nan yon sal datant ou ye. Tout moun ki chita gade yo pou wè si se pa sèlman ou menm k ap pale fò. Tout lòt blan yo, li chita bò w la, li sèlman voye je w, li fè yon ti souri. Blan pa benyen konn lavi moun tankou nou menm ki renmen poze moun kesyon, fè pil diskisyon nan èpòt. Pa fè sa. Si n kontinye ap fè sa, li p ap bon pou nou. Pa panse ke ou antre sèl grenn madanm ou an ki te rete a, epi zafè lòt yo pa fè l konsa. Ou ka gen yon pwoblèm, se lè w al plase tou. Ann pran konsyans de eta nou, jan nou aji ki koz tout kote ap bare nou an. Lòt bagay ankò, nou dwe trè pwòp lè n ap vwayaje. Ou pa oblije achte pafen de mak pou vwayaje, men depi ti rad ki sou ou pral monte avyon an, ti rad ou lave l pwòp. Pa di ok m pral pran taksi avè l, m met yon djakèt sou li, li pwòp yè m mete l m ka pran avyon avè l, non li sal paske w swe ladan l, lè w al remete l ankò pou yon dezyèm swe, sant lan pral monte l ap deranje moun ki bò kote w lan. Toujou lave rad ou lè w pral monte avyon. Rad sa w pral monte avyon an, ou pa sipoze sot mache 50 kilomèt avèk li. Omwen. Si w deja nan vil la tou pre, w pral pran taksi la, w leve w benyen, w met ti deyodoran w anba bra w, epi w al pran taksi w ale, ou parèt, ou pa santi bon. Men, ou pa gen sant moun, pa gen sant gason. Ok? Se jan de bagay sa yo ki trè senp, epi se yo menm k ap konplike lavi nou. Ti rad ou toujou rete pwòp, epi ou pa konn moun nan, pa chita nan pale, poze kesyon, ke ou pale espanyòl ou pa, se pa biznis ou, ou pa konn moun nan. Tout sa yo se jan de bagay k ap fè nou gen plis pwoblèm. Epi, lè avyon an pral desann, avyon an poko menm tonbe sou sòl la, bip, ou gentan ap leve kanpe. Tann yo rele w, paske liy ou chita ladan l lan, se paske w pa tande espanyòl, yo anonse fil pa fil lè pou moun desann. Epi gade moun ki devan w nan, gade sa k dèyè w la, gade sa k akote w lan, pou w wè èske li menm li gentan kanpe. Si se premyè fwa w ap vwayaje ou pa konn lè w, swiv moun, toujou kopye moun ki akote w lan pou w wè èske l leve deja. Avyon an ka fè 15 minit sou pis lan, 20 minit sou pis lan moun poko leve. Fòk ou tann lè yo rele w liy pa liy. Ok? Gen anpil moun se sa yo fè menm. Avyon an ap tonbe, yo sèlman santi l tonbe sou sòl la, yo gentan kanpe, y ap pase men yo anlè pran malèt yo. Yo poko menm rive sou ou. Jan de bagay sa yo pa fè yo. Yo pa bon. Se yo k ap koz yo mete tout jan de bagay sa yo pou nou pa vwayaje. Se jan de bagay sa yo nou wè ki trè senp, epi yo konplike paske se disiplin ou pa genyen. Disiplin ou pa genyen ki fè ou pa ka tann lè yo rele w pou w ale. Fòk ou tann. Ebyen, si nou bouche twou nou Sendomeng, nou mouri nèt. Nou mouri nèt paske nou pa konnen si avyon ap janm tounen Ayiti ankò, m pa di jamè. Nou pa janm konnen. Ebyen, si n al bloke tèt nou Sendomeng, nou fini nèt. Vòl kòmèsyal pa gon avyon k fè l, menm vòl frete yo, tout ap rale kò yo, chak mwa yo di w yo prale, chak mwa yo pa janm ale. Sa ka rive yo pa janm ale nèt, yo gentan kloure nou sou lakwa, yo pap janm met pye. Men si se Sendomeng lan k inik kote ke nou ka pase, ann pase byen. Sispann bay moun yo pote pil vye bagay epi lè yo rive èpòt la y al bloke ling nan, kòmanse ap deboure pil vye krèm, pil bagay mete atè, epi moun ki dèyè menm ap fè kòlè. Bagay sa yo pa bon, ann pa fè yo, ann rete nan liy tout moun ye an, tout blan, tout lòt nasyon, jan yo vwayaje yon senp ti valiz, ou menm fè l tou.